Yo, sa k gen la, li posib byento pou nou wè Wendyy sou stage. Chinwa yo, kòmanse prepare nou paske nou pral gen bagay nan men nou. Like videyo sa kounya si w renmen ide a, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa pou YouTube ka toujou avize w chak lè m lage yon nouvo videyo. Ane 2024 sa pral yon ane gè nan etchenmay la. Anpil fanatik Wendyy ap ret tann li sou stage e m konnen jou sa pral yon gran jou pou tout vrè fanatik Wendyy yo. Nan videyo mwen te fè avan yè a, mwen te di nou pwomotè yo ap negosye avèk Wendyy toujou, men jiskaprezan kontra poko siyen paske gen kèk bagay Wendyy mande yo, nèg yo poko reponn avèk yo. Nou konnen travay mwen se chache bon jan enfòmasyon pou m pote pou nou sou chanèl sa. Selon sa anpil moun fè konnen, Wendyy gen fanatik sèlman sou entènèt la. Sa vle di, yo pa kwè si yo fè yon pwogram Wendyy, èske y ap jwenn mwatye nan moun sa yo ki konn ap bay Wendyy love sou entènèt la, oubyen pou pi piti 5500 moun ki pou debake nan pwogram nan. Nèg yo gen kèk jou y ap fè deba sou dosye sa. E m konnen menm moun ki pa fanatik Wendyy pral debake nan pwogram sa, paske anpil ladan yo pral bezwen wè King nan. Si mwen te nan staff Wendyy a, mwen t ap bay Wendyy konsèy pou l fè pwogram pa l pito. Paske m panse si Wendyy chwazi òganize pwòp pwogram ni l ap fè plis kòb. Se vre ap gen anpil depans k ap fèt nan lwe lokal, lwe son avèk anpil lòt bagay ankò, men m panse Wendyy ka met tèt ansanm avèk TMG pou yo jere ti sa. Sof ke Wendyy pral bezwen yon nonb de jou pou l fè repetisyon epi fè pwomosyon pou pwogram nan. Paske Wendyy gon pakèt tan la depi l pa janm pèfòme, e repetisyon an pa ka fèt nan 2 jou. Si se yon mwa pou Wendyy pran pou l fè repetisyon, ke Wendyy pran yon mwa, kòm li fèt nan mwad mas, epi bay chinwa yo sipriz sa avan jou fèt ou rive. E m kwè nan sa, nenpòt kote Wendyy ta fè pwogram sa, chinwa yo ap debake an foul. Men kounya, si pa gen lòt opsyon pou Wendyy òganize pwogram pa l, si l deside ale nan pwogram sa pwomotè yo ap envite l la, Wendyy gon jan li dwe kanpe nan pwogram nèg yo. Jan mwen te di l nan videyo avan yè a, Wendyy ta sipoze soti lakay li avèk pwòp mikwo pèsonèl li. E lè l rive sou stage la, li ta sipoze gen sekirite. E l pa ta dwe fè nenpòt moun konfyans sou sèn nan. Menm sevyèt Wendyy pral siye vizaj li, li ta sipoze soti lakay li ansanm avè l. Paske w pa janm konnen, yon nèg k ap fè pale anpil de li konsa sou entènèt la, nou pa janm konnen kisa k ka pase nan yon ti kras tan. Mwen pa vle pou okenn fanatik lòt atis panse otreman de videyo sa. Jan nou wè m ap pale pou Wendyy a, se konsa mwen t ap pale tou de nenpòt lòt atis ki ta rive nan pozisyon sa. Mwen se yon youtubè, jan bagay la ye a ou sipoze bay li konsa. Mwen panse anpil nan nou konn reyalite a e nou wè kisa k te manke rive Wendyy nan endistri mizik ayisyèn nan. Men kounya, nou menm ki fanatik Wendyy ki prale nan pwogram sa, èske sa p ap mande pou n al fè repetisyon lakay nou tou avèk mizik Wendyy yo? Paske nou konnen Wendyy gen anpil hit e li gen anpil mizik e nou sipoze moutre atis la ke nou te swaf prezans li sou sèn. Sa vle di chak mizik l ap chante nou ta sipoze chante ansanm avè l. Chante avè m tonnè! M pa tande, m pa tande, m pa tande! Si w se yon vrè chinwa, tou pwofite kite konsèy pa w la pou Wendyy nan yon kòmantè anba videyo sa. Menm si w pa fanatik Wendyy, ou ka toujou kite yon konsèy pou Wendyy oubyen pou mwen, oubyen pou tout chinwa yo ki pral nan pwogram sa. Ede m fè konsèy sa yo rive jwenn Wendyy avan l al nan pwogram nan. Meyè fason w ka fè sa, se like videyo sa kounya epi pataje l jiskaske pou nouvèl la rive jwenn King nan. Yo! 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 Epi gade! Tout moun souple je anlè konsa, tout moun an jeneral! Tout moun, tout moun, tout moun, tout moun, tout moun, tout moun! Souple je anlè! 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 Yo! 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 Yo te di nou p ap rive! Chak fwa yo swete pou nou tonbe nou. Y ap kritike nou men n ap travay pou n fè yo wont. Malgre boykòtaj depi 2010 n ap fè yo wont. Chante avè m tonnè. M pa tande, m pa tande, m pa tande. Pi fò, pi fò, pi fò. Ankò, ankò, ankò. Yo, pull up flow, la se yo TMG. Mwen kit, mwen gas tout. E ti nèg yo, e nèg yo nan wout, nèg yo paka. Tout MC nou pa konn pa moun. Yo pa konn yo pa. Tout kit yo nan yo pa. Yo pa yo mete nan baraj. Tout pa pase, yo mete nan baraj. Yo motivasyon, mwen pi fò san bagaj. Yo mete nan baraj, hein. Tout se mwen pi fò. Mwen pi hot. Mwen pi hot. E pa nou yo. Wi yo, ou dwe rekonèt. Nou pa bezwen vin fè maji pou. Atansyon, pa fè de ras ki mete bagay. Kounya, tout lè men anlè, wi. Tout lè men anlè sou nou. Yo wanna fò nou the best, we are the king for China. M so fucking new, mwen pran fast breaking. Yo fè ti boy konsa, y al voye kò. Wendy is the king, nigga. Monchè, devan yo, kaka yo. Yo te di nou p ap rive. Chak fwa yo swete pou nou tonbe, nou fè yo wont. Y ap kritike nou, men n ap travay, men. Malgre boykotay depi 2019, fè yo wont. Fè m tande nou, fè m tande nou, fè m tande nou. M pa tande, m pa tande, m pa tande. Pi fò, pi fò, pi fò. Ankò, ankò, ankò. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou tèt nou. Kounye a, medam mwen yo, èske nou la? Nou la, nou la. Medam mwen yo, èske nou la? Konbyen nèg ki vin la madanm ou a? Konbyen nèg ki vin a madanm ou la? Konbyen fanm ki vin la a nèg li la? Walmix, Walmix. Tout moun de men anlè konsa, an jeneral, tout moun nèt, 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 nèt. Epi chante avè m, chante avè m. M vle tande vwa nou, m vle tande vwa nou. Tout moun an jeneral, chante avè m. Yo. Yo. Fòk te rankontre w pou kè m te bat. Se pa bat m ap mande w pou ki. Walmix, Walmix, rebalanse mwen cheri, rebalanse mwen. Anpil respè pou ou paske w rete nan fen videyo sa. Pa bliye idantifye w nan espas kòmantè yo avèk yon foumi si w se yon vrè chinwa. M ap envite w follow m sou Instagram pou si w ta renmen antre an kontak ansanm avè m pou nenpòt pwojè a. Epi abòne avèk chanèl la si w poko fè sa pou w pa pèdi tout pi bèl videyo mwen pral poste yo. Anpil love ak respè pou ou, randevou pou yon lòt videyo. Ske!